Èske w ka fè sa pi fò toujou, pi fò toujou? Èske w ka leve men w di mèsi Senyè? Èske w ka fè sa avèk plis gete, di mèsi Senyè? Mèsi Senyè. O, nou beni non Bondye ki pèmèt nou kapab pase kèk jou avèk kominote sa. E mwen kontan wè deplasman sa. Dayè mwen frape men pou tèt ou ki fè deplasman sa, se yon bagay ekstraòdinè. E donk pa bò isit, nou pa bò isit, akonpanye de de twa sòlda ansanm avèk nou. Donk nou gen pou nou pase ansanm rès semèn nan a la glwa de Dye. Konbyen moun ki kontan sa, hein? Amèn. Donk, m panse ke pandan ou la, prezans mwen aswè a, se pou mwen ka konfime w ke mwen bèl e byen prezan nan kwazad sa, mwen deja la aswè a, e w ap wè nou jiska dimanch swa, si Dye ve. Donk, ou gen enterè pou kapab envite moun. Èske w ka tape moun ki bò kote w la di, gaye nouvèl la? Èske w ka di yon dezyèm moun sa, di, gaye nouvèl la? Donk, mwen prezan, mwen nan kominote a. Donk, nou gen enterè pou nou envite sitou les inconvertis, moun ki poko konvèti, envite yo pou yo kapab patisipe nan tout rès semèn nan a la gloire de Dieu. Amèn. E mwen salye Reveran Gesner. Èske w ka frape men w pou Bondye ki mete jeneral sa nan kominote a? Ou ka fè sa pi byen toujou pou lavi, pou ministè adoratè Gesner. Donk nou panse ke Bondye mete l nan kominote a, se pou plizyè rezon. E nou konnen atravè li menm, pa bò isit, Lawòy, gen anpil bagay ke Bondye ap fè atravè kanal sèvitè Bondye sa. Èske w ka aklame Bondye pi fò pou sèvitè sa ke li mete nan kominote sa? Alelouya. E nou salye chak moun ki fè deplasman, soti nan adolesan, pase pran dè jèn, pase pran dè moun, e vrèman ki t ap tann donk pwogram sa, e nou swete ke rès semèn nan, li va yon benediksyon pou chaken de moun ki isi prezan. Amèn. Bondye beni nou, ke Bondye fè nou gras, ke Bondye kontinye kenbe men w nan wout la, e ke Bondye li ba w fòs pou w kapab fè levanjil. Èske w ka leve men w anlè di, Senyè Jezi. Senyè Jezi. Ban m fòs. Ban m fòs. Ban m pwisans. Ban m pwisans. Ban m otorite. Ban m otorite. Pou m ka fè levanjil. Pou m ka fè levanjil. Leve men w di o non de Jezi. O non de Jezi. Tout sa ki kanpe devan. Tout sa ki kanpe devan. Pou m pa fè levanjil. Pou m pa fè levanjil. Aswè a. Aswè a. Mwen pran otorite. Mwen pran otorite. Mwen pran otorite. Mwen pran otorite. Mwen foule yo anba pye m. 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 Leve men w di kanta mwen. Kanta mwen. M ap fè levanjil. M ap fè levanjil. Di kanta mwen. Kanta mwen. O non de Jezi. O non de Jezi. M ap fè levanjil. M ap fè levanjil. Èske w ka frape men w di kanta mwen, m ap fè levanjil. Kanta mwen, m ap fè levanjil. Leve men w anlè, ke Bondye ba w kapasite pou fè levanjil. Ke Bondye ba w yon kapasite, yon, gade, yon sous anndan w k ap pete andedan w pou w kapab fè levanjil. E m deklare atravè ou menm, se pou Lawòy ou jwenn yon lòt dimansyon de la gloire de Dieu. Amen. M deklare atravè ou menm, se pou Lawòy, se pou gen moun nan Lawòy k ap fè levanjil avèk yon lòt nivo, paske Bondye mete w nan Lawòy kòm yon anbasadè. Sa vle di ou pa yon nenpòt ki. Ou se yon moun ke Bondye plase isi a pou kapab reprezante l nan yon lòt nivo, nan yon lòt dimansyon. E m deklare sou chak men ki leve la, sou chak men ki leve la, m deklare sou lavi w, ou se yon flanbo pou Bondye. Amen. Èske w ka leve men w anlè? Ou se yon flanbo pou Bondye. Se pou briye, se pou briye nan nivo pou briye. E m deklare se pou limyè levanjil ou a twouble malfektè nan zòn nan. Amen. Au nom de Èske w ka leve men w anlè? Jésus. M deklare se pou tout majisyen, ke yo kache, ke yo pa kache, ke limyè levanjil k anndan w lan, se pou l briye nan yon otè, nan yon dimansyon. Se pou l briye, pou ke Bondye ka glorifye nan zòn sa ki se Lawòy. Si w kwè sa, frape men w pou Bondye. Èske w ka fè sa pi fò toujou, avèk lavi? Avèk lavi toujou. Que Dieu vous bénisse. À demain soir. Youn di lòt sa, gaye nouvèl la. Demen swa, n ap wè ansanm pou nou preche la parole de Dieu. M swete ke Bondye pèmèt ke nou se yon enstriman pou rès semèn nan, pou ke nanm ka sove, pou ke des âmes kapab restore. Amen. Bondye beni nou, mwen kontan wè nou. Amen.